Nan Matye 23, vèsè 13, ki sa l di nou? Li di a skrib yo e farizyen yo, li di, Malheur à vous, scribes et pharisiens hypocrites, parce que vous fermez aux hommes le royaume des cieux. Vous n'y entrez pas vous-mêmes, et vous ne laissez pas entrer ceux qui veulent entrer. Yo p ap antre non, farizyen avèk ipokrit yo. Yo p ap antre non. Gen de seri de moun, li pa pral yon grenn kote avèk Bondye non. Li p ap swiv Kris, li p ap al yon grenn kote non. Men ou menm ki vle chanje a, ou menm ki vle mache avèk Kris la, se ou menm l ap dekouraje. Se ou menm l ap lapide. Ou pa wè gen de seri de moun se sèl yo menm kòmsi ke ki pral nan paradi? Li di ou menm menm e kote ou mache a ou pa nan paradi, se sèl li menm. Pandansetan, se sèl Jezi Kris ki se chemen de la vi e la verite. Pa gen lòt moun ankò. Batis pa chemen an. Pannkotis pa chemen an. Advantis pa chemen an. Katolik pa chemen an. Nazareyen di Bon Bèje pa chemen an. Se sèl Jezi Kris de Nazarèt ki chemen de la vi e la verite.